Salut, frè m ansanm avèk sè m ki ouvri audio sa pou kapab tande li. Bondye beni w. Mwen antre lakay ou jodi an ansanm avèk la parole de Dieu, se Sœur Bastia. Ebyen, mwen ta renmen pataje yon ti mesaj ansanm avèk ou de la part de Dieu, yon revelasyon ke li ban mwen. E a plizyè repriz nan kòmansman ane an, Bondye te montre m maladi sa ki te gen pou rantre an. E dezyèm fòs maladi sa ki vini sou fòm yon triyang. E Bondye te montre m maladi sa ki fòs lan soti nan mond des extraterrestres. Yo fè l avèk jèm extraterrestre. E Bondye montre mwen ke se moun ki gen le sang de Jésus sele yo, ki sou ko sele yo sèlman, ke maladi sa a gen respè pou li. Men, li te montre m maladi sa pral jete anpil moun. Li pral tèlman jete moun nan yon nivo ki tèlman fò e ke yo pral fè soti avèk yon lòt piki. E se de sa mwen vle pale ansanm avèk ou jodi an, de lòt piki sa ki gen pou soti trè byento. E Bondye montre m yon lòt piki pandan plizyè revelasyon. Yonn nan revelasyon Bondye te montre m, se ke mwen wè yon piki. E Bondye te antre nan laboratwa kote piki t ap fèt. Mwen, Bondye montre m kote piki a fini. Yo kòmanse eseye li, e Bondye montre m moun ki alatèt li yo. Se moun ki trè koni nan mond lan. E mwen te wè yo ki t ap pale de piki an, ki te ap pale de non piki an. E lòt revelasyon Bondye vin ban mwen ankò, e se avanyè, e ke Bondye montre mwen piki lan, li gen yon etikèt blan avèk yon ekriti an bold nwa sou li, ki siyifi, ki ekri yon mo grèk ki ekri pharmakon, P H A R M A K O N. E Lesentespri, nan moman ke mwen voye zye mwen gade, mwen wè non piki an, Lesentespri di m mo sa, li vle di pwazon. Li vle di pwazon. E dan pli ta, lè m pran telefòn mwen, m di, m te fin priye. Epi, Lesentespri de Dye te dirije mwen pou m t al fè rechèch sou mo an. E lè mwen rive efektivman, mwen jwenn mo sa a, li siyifi twa bagay. E li siyifi remèd, li siyifi pwazon, e li siyifi yon mo anglè ki di scapegoat, ki vle di bouk emisè oubyen fè inosan peye pou koupab. Donk, sa vle di, se pou m kapab di w, anpil nan nou, nou te resevwa mesaj deja pou n pa t pran piki sa yo ki te la deja. Anpil nan nou k ap fè levanjil, anpil nan nou ki se kretyen, nou kite dyab la ba nou manti ke se piki an k ka ba nou yon vi nòmal. Men se pa vre. Sa ki ka ba nou yon vi nòmal, se Dye sèlman, se Jezi sèlman. Jezi gentan pran tout a lakwa pou nou. Jezi pran tout a lakwa. Se Jezi k ap sove w, se pa yon piki k ap sove w. Le sang de Jésus sèlman ki ka sove w, men se pa yon piki k ap sove w. E malè avèti pa touye kokobe, Bondye te voye m pou m kapab pataje mesaj sa ansanm avèk ou. On jan ke, de kwa ke lè ou wè lòt piki an rantre, li pral 4 fwa pi mal ke sa ki soti deja yo. Ou menm ki kwè nan Bondye tout bon vre, ki gen le sang de Jésus sou ou, mete kò apa, ke fòs ou pran l, ke se pou, ke se, ke li te mèt se bèl djòb ou ap pèdi. Se bon, byen ke se pa tout moun ki gen rezistans, se sa k fè Efezyen 4, Efezyen, eskize mwen, Efezyen 6 di nou, mete tout zam Letènèl yo sou nou, dekwa lè move jou an va rive, en, pou n kapab prepare, pou n kapab kenbe tèt anba riz Satan, paske se pa avèk yon moun n ap batay, se pa avèk fizik la n ap batay, men se avèk tout sa ki nan mond espirityèl yo, se avèk tout vye demon, tout bagay sa yo, se avè yo n ap batay. Donk, ou menm k ap tande odyo an, fè pa, pataje l ansanm avèk yon lòt. Lè dezyèm piki sa a soti, mwen pa ka di w si se yon piki yo fè espesyalman oubyen si se yon melanj lan, men antouka, kèlkeswa sa yo pral soti an, pou kapab trete maladi ki la a, tanpri mezanmi, pa fè tèt u, pa pran li. Pa fè tèt u, ou menm ki nan levanjil, pa pran ni paske se yon enstalasyon k ap fèt. Paske gade maladi an trè byen, Bondye montre m ki soti nan mond des extraterrestres. Analize senbòl lan byen. Fè yon ti rechèch sou senbòl lan. M pa pral ba w eksplikasyon sou li, but m ta renmen w fè pwòp ti rechèch pa w sou senbòl sa a. Sou senbòl sa a. Vire dola ki nan men w nan, gade senbòl lan pou w wè. Gade ekriti ki ekri anba senbòl lan pou w wè. Ou bezwen yon pas pou w kapab antre nan lòt mond ki pral, se sa y ap fè la, y ap fè yon enstalasyon pou yo kapab antre nan nouvèl òd lan. Donk, ou menm k ap sèvi Bondye, Bondye rele w pou w obeyisan, pa bliye Bondye rayi lè yon moun ap viv nan rebelyon. Bondye di l rayi, se peche Bondye te ka pi rayi. Li di l konsidere l menm jan ak moun k ap pratike maji. Donk, pa fè tèti, pa mete pwazon nan kò nou. Li gen dwa pa tiye w, but li kokobe w nan sans espirityèl. Bondye beni w. Se te avèk ou Sœur Bastien. À la prochaine.